Kòman nou ye? M espere nou anfòm. La m vin montre nou yon travay ke m sot fè pou yon kliyan. E se yon travay m sot fè yon kliyan. Sa se yon store mwen kreye pou kliyan. Sa vle di kliyan li gen pwodui l, li bezwen vann pwodui li an liy, li te mande m pou m kreye store la pou li. E vwala, se yon ekip pwodui m te kapab di w savon ki vini avèk yon sewòm ki retire tach nan kò moun. E sa se store la. E bon, malgre nou poko fini, nou poko finalize store la nèt. Bon, ann ale sou pwodui sa, w ap wè, ok. Men pwodui a, men pwodui a, sa se kote la. Ou ka antre enfòmasyon, kote ou ka ajoute kat ou pou peye, bla bla bla, ok. E se yon store ke w ka achte. Ou wè otomatikman m pase nan pèman, ou wè yo gentan voye yon notifikasyon ke gon moun ki prè pou l antre kat li. Alò se yon store nou pral byen parametre l pou kliyan. E sof ke m poko konnen èske kliyan ap renmen e koulè a, paske sa se koulè pa m mwen chwazi, kliyan pa pwopoze m okenn koulè. E pou tèks la, èske l ap chanje koulè tèks yo, etc. E antouka di m sa n panse de store a, èske nou renmen l, èske nou ta renmen gon store konsa tou pou n ap vann pwodui nou an liy, kote moun ka achte nan men nou avèk kredi kat, moun ka achte pa e MonCash, Natcash, nenpòt fason. E di m sa n panse de store a. Mèsi.